Bondye vivan toutan. Di yo sa, Granmèt la toujou la. Tout sa n ap fè. Yo pa vle wè Jonas, ebyen y ap wè. Tout moun Boston, n ap retounen ankò. Ede m chante silvouplè. Pi fò. Menm nan lanmò. N ap retounen ankò. N ap retounen ankò. You watching HaitianJonas.com. I'm with Papouche. Nou retounen ankò. It's the latest single right now. 2014. 2014. My man showed a preview, just like Beyonce. Okay. He showed a preview. The music coming soon. The video is now in Boston. It will be playing in the Haitian Jonas show. And if you don't understand the music, feel free to contact him. Papouche, welcome to HaitianJonas.com. Yeah. And tell me a little bit about your music. You just came out with this new single. Excuse me, with the new single in Boston. Tell me why you say you came back again, and then tell me why you play that music, and then you seem like there's no other artist out there when you say I return back again, because people are dropping garbage out there. Tell me a little bit about your music and But, you introduce know, yourself. To start it, I'm gonna say that, you know, thank you for the opportunity that you give me. I like that so much because nobody doing that in Boston. Haitian Jonas represent one love. And m ap kontinye di moun yo nan Boston, ou konprann, m retounen ankò, se yon bagay ke m te gentan fè deja depi Delma, nan Bazamò, Masters, tout moun yo konn sa deja, ou konprann, moun ki branche nan rap yo konnen Papouche, ou konprann, e m se yon revolisyonè, m se yon moun ki goumen pou peyi m, fè yon pakèt travay, ke yon pakèt moun pa janm konnen. Bon, jounen jodi a, m tired avèk yon pakèt bri moun k ap fè, bri deyò a, k ap chante, yo p ap di anyen ki serye. So m fè yon jan mwen menm pou m pale pou peyi a, pou m pale pou pèp yo, pou m pale pou tout moun k ap fè ènemi, k ap trèt tout moun. Ebyen, ou konprann, jan yo di l nan zen pete, m oblije, m pa gen lechwa, ou konprann, paske m vin wè pa gen, apre mwen menm m pa gen lòt ankò. M poze, ou konprann, m retounen ankò. So sa vle di, se konsa bagay lan kòmanse la. Si jounen jodi a ou wè m ka avèk Haitian Jonas pou m ap fè sa n ap fè a la, yon pakèt travay li ye. Paske w ap jwenn yon pakèt lòt nan Boston, yo pa ka fè sa k ap fèt lan la. Se yon gwo travay k ap fèt la, fò n respekte sa. Mèsi anpil. Nèg yo pa konprann e bagay yo, fò travay di e nan Boston. Nou p ap tire pwen, but n ap di hey, m pa gen pwoblèm, m ka travay avè nou, m ka ba nou ide tout bagay la. Papouche, di m, esplike m mizik sa menm, mwen retounen ankò. Bon, mizik sa, nou retounen ankò a, li baze de zanmi ki ansanm avèk ou, ki di w konsa ke ok, ann fè sa, ann fè sa. Epi chak ou kòmanse pou fè sa, epi lè nou rive vrèman pou n fè l, se yon lòt bagay ki fèt. A chak fwa kòmsi like ou kòmanse, ou vin rekòmanse ankò. So I don't understand really what's going on because really people just like going crazy nowadays. They don't understand each other. They don't love each other nowadays. Just people going crazy. And then that's not good at all. So we have to love each other because we brothers. We know it's not like God wasn't create the world for that. But hey, it is what it is. I can't change it, but I can put my words out there to make people understand what's going on, you know? So, lè m di konsa ke, menm nan lanmò, m ap retounen ankò a, sa vle di, menm si m ta mouri, mizik sa ap toujou la pou n tande. And not only that, ou fè li yon ti jan pèsonèl osi. Ou mete tout zanmi w yo, tout moun ansanm. Sa k te pa t zanmi lòt, ou mete tout ansanm. E this is really nice. What forced you to do that? Bon, m kapab di w sa ankò, se menm zanmi m yo ankò ki fè m sa m ap fè a la jounen jodi a. Paske depi m piti m leve nan mizik. M konn kite lekòl pou m al freestyle, pou m al rap. Se yon bagay m konn fè byen freestyle. Ou konprann? So sa vle di, epi tèt mwen gwo anpil tou. Lè w ap gade m byen, m gon gwo tèt. Sa vle di m gon pakèt bagay ke vrèman m ka mete deyò a. Ou konprann sa m vle di w? So, sa fè m al renmen tèt mwen tou. Plis, m renmen mizik anpil. So, m pwofite fè sa m ap fè an, epi that's it. E m di Bondye mèsi pou fòs li ban mwen. E m ap di mèsi avèk Sony Ecola ki ban m chans pou m ka kontinye fè sa m ap fè a. Faraz Café Restaurant, Las Vegas Express, e osi Chini. E Chini ki fè cheve m, toujou fè cheve mwen. M ap di mèsi anpil e kenbe m fresh, fresh, fresh. Genlè la m prale tou, wi. Oh! Se gras a nèg sa yo ki ban mwen fòs pou m ka kenbe la, paske nan kominote ayisyèn nan, yon ti jan difisil anpil. But you have to do it. Èske ou gen sponsor pou mizik lan, e y ap travay avè w sou sa? Bon, sponsor a se mwen menm. San djòlè, pa gen yon moun ki kapab di, pandan ke Haitian Jonas ap fè show l ka rele l di men sponsor m te bay Papouch. M al travay, tout moun wè sa, m gen yon gwo kamyon, m leve chak jou m al travay, epi m fè tout bagay step by step, e nou wè m te voye preview an, epi kounye a m lage l. So sa vle di pou nou wè vrèman, m ap travay pou kont mwen nan Boston. Pou m montre jan Boston pa gen moun. Wow. Ou konprann? I'm doing everything by myself. Everything by yourself. So I'm happy. I'm very happy. And that's how I started too, to be honest with you. Bagay, se konsa li ye. Si yo poko wè w reyisi, yo poko bezwen w. Men yo bezwen w lè yo wè bagay la cho nan men yo. Anpil. Ou konprann sa m vle di w lan? Lè yo wè bagay la cho nan men w, ah, ou se moun nan. E Papouch, ki lòt ide w genyen nan mizik la? Paske m wè w anvi ale nan sans yon lòt chemen e avèk mizik la. Ki lòt kote w vle ale avèk mizik la? Mizik mwen vle pou m pou ou tande l nan le mond antye paske mwen menm, m gen plizyè fason ke m chante, m gen plizyè stil, mwen rap, mwen fè raga, mwen konprann, m chante reggae, mwen konprann, so, m gen yon pakèt, m kwè m gen yon pakèt travay m ka fè pou le mond tande. So, sa vle di, m fè mizik pou tout moun. Ok. E pale m de nouvo kanaval la k pral soti. Bon, nouvo kanaval la, laprèmidi an la, pandan m ap pale a la, a 4 è la m sipoze avèk Chino X, Drum Beat, se misye ki fè beat kanaval mwen. E misye ki fè beat mizik sa ki soti la tou. Anpil respè pou Chino X. Fò m voye l pou li. Apre li menm m pa t ap ka la jounen jodi an tou. C Production. C Production, blòdè reyèl, se li ki fè videyo, tout bagay. Ou konprann sa m vle di w. Tout moun sa yo, se gwo blòdè ki ban m bèl respè. E de moun sa yo, se de moun sa yo vrèman ki voye m moute nan sa m ap fè a la. C Production, Chino X. E mwen wè ke m ap di big up to C Production, nice video, respect for you my brother. It's not easy. Lè m ap pale, lè m kritike a, m la pou m kritike si m wè yon bagay mal. Men anpil Ayisyen depi m kritike yo, yo fache, yo bagay. Mwen m ap di, lè m di w tèl bagay te dwe fèt tèl jan, se pa pi fò m pi fò pase sa non. Se moun k ap wè bagay yo yon lòt jan. Ou konprann sa m vle di w lan? M di, ah monchè, li dwe konsa wi. Paske si l pa konsa, pa gen moun k ap renmen gade. Paske m gen dwa gade yon bagay, si l pa enteresan, m p ap gade l ankò. M konnen yon kanaval ki pral soti. Wi, kanaval la rele. Ki tit kanaval la? Rele Madan Kolo. Madan Kolo. Esplike m Madan Kolo. Bon, Madan Kolo se yon estati, yon madanm ki te abite tèt Bèlè. Lè sa Bèlè te Bèlè. Bon, yo itilize non sa anpil wi. Madan Kolo kòmsi depi yo di w, depi w pa konn Madan Kolo, ou pa moun Pòtoprens. Se konsa yo te konn itilize l. Ou konprann? So sa vle di, ou konnen tan pase, tan ale. So mwen menm pandan nou nan, pandan m nan studio epi n ap chache, n ap chache yon bagay pou n fè pou kanaval, ou konprann sa m vle di w, epi Madan Kolo just moute boum. Ou konprann? Epi nou di a bon, n ap rele madanm nan, kanaval la Madan Kolo. Epi vrèman, se sou sa n ap travay la. Waw! Ah, se bon bagay. E nou menm k ap swiv Haitian Jonas, mwen nou Boston, nou Hyde Park, nou Mattapan, n ap drive around. Zòn nou kote nou soti, ou konprann avè zòn la n ap represent. E videyo sa fèt nan machin, ou konprann? E nèg yo, bagay yo fèt yon lòt jan ankò. Nou fè bagay yo mobil kounye a. Yeah. E nou nan, sa se gwo koze. Yeah, nou nan avyon n ap fè entèvyou. Nou nan bato n ap fè. Fredi, chalè, pa gen anyen k ka stop nou. Pa gen anyen k ka stop nou. E n ap di moun yo mèsi anpil e nou tout ap gade. Ki dènye mo w anvi di avèk pèp Boston an anvan yo pral tande, paske fò n tande l nan machin nan apre sa pou yo gade videyo a. Pèp Boston, sèl bagay m kapab di avè nou, an nou mete lanmou, ou konprann, twòp lahèn, twòp moun ap pale lòt moun mal pou granmesi, ou konprann, tout bagay sa yo pa gen youn ki fè sans, paske ou mèt te posede latè, ou te mèt te posede tout sa pou te ta, pou te ka genyen, ou te mèt te gen tout lajan ou te ka genyen, lè w ap mouri se ke w ap menm gwosè avè w, ou konprann, so sa vle di, while you living, just be humble, you know? Nice, nice. I like that. You know, that's let's play that music. You watching HaitianJonas.com. Go get the app. My man already has the app. So go get the app and support the brother. Because when you get the app, this is what it is. Do I charge you for money to do that interview? No. No. Because that's how we do it. No. So if you It's all about love right if you don't have the app, the app is only $1.99. And guess what? Wherever you at, I'll come to you. You another state, I'll come to you. I have to be in San Diego. And if you download it, you know what you do for me. You give me love, people. Just do it for him, and then, you know, so we can see more, 'cause we got more coming on. Nice. I want to say thank you, thank you. It's not about making dough, Though, if without money, you cannot do anything. Anvan m ale, Chino X, one love, C Production, one love. And thank you for those people watching HaitianJonas.com with Papouche, who's doing a beautiful thing. And I try to support brother, but brother support me, I support him. And those who do not have the music, DJs, if si nou poko gen mizik la, DJ yo, chache mwayen gen mizik lan, e nou gen dwa download li tou. Paske li bon lè w sipòte yon jèn k ap fè efò. Olye misye te nan lari a, l ap vann kokayin, l ap vann zèb, oswa l ap tiye moun pou kòb, anben, li chache mizik lan, mizik lan se sèl, e sèl li menm Leta pa ka rantre ladan l. Ok? Ann antre mizik la. Ditou pa. Mèsi. Men sa n t ap tann nan. Orijinal. Bondye vivan toutan. Gwo blòdè. Menm si lanmò pi fò, menm nan lanmò, n ap retounen ankò. N ap retounen ankò. Menm si lanmò pi fò, menm nan lanmò, n ap retounen ankò. Oh, n ap retounen ankò. Zanmi ipokrit, devan byen, dèyè mal. Depi w wè m, ou gen zizirip. Pa fon anyen, w ap pale mal machann bokit. Ou tankou yon fanm k ap mache sou talon kikit. Poze pou m pa efase w rapid vit. Pa gen foli rapè, menm si m s on lidè. Goumen pou peyi m pase m s on revolisyonè. Gade m nan je, ou p ap ka fè m pè. Chak jou m leve, mwen priye Lesenyè. Sòm 23, L'éternel est mon berger. Si lè bezwen grandi, se nan tou li rete. Si bwa ou pa wè a, se li k ap pete je w. Manman w gato, w ap jwenn ak tou fè drese w. Chak jou nan lavi m fè fas kare ak Lisifè. Se vre, se vre. Menm si lanmò pi fò, menm nan lanmò, n ap retounen ankò. N ap retounen ankò. Menm si lanmò pi fò, menm nan lanmò, n ap retounen ankò. Oh, n ap retounen ankò. Johnny forever. Ever, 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 ever. Vant yo tout plen, nou menm nou grangou. Yon chen grangou, se bon chen ki jwe. Lapli fin tonbe, men tè a glise. Yon mamit manje pa ka separe. Mwen pa gen tan pou mwen vin ranse, se vre. Se vre. Yo pa t kwè sa, mwen se masta. Mwen soti Dèlma, mwen fè l deja. M ap refè l ankò nan yon gran peyi. Zanmi fè ipokrizi, y ap bay manti pou m mete plezi. Bann ti egri, ey. Zanmi ipokrit, devan byen, dèyè mal. Depi w wè m, ou gen ziziri. Pa fon anyen, w ap pale mal machann bokit. Ou tankou yon fanm.